Mwen menm mwen ta renmen fè sa yo rele an angle a one man show. Mwen menm sèl sou sèn nan pandan apeprè 2 zè de tan. E on bagay pirman kiltirèl ayisyen. M ap rakonte istwa, m ap tire kont, n a pral bay de blag ki tipikman ayisyen e n ap chante chante ki sou ritm ayisyen. Se kreyòl ki lang ki prale anime tou cho sa. Se yon bagay ke m ta renmen fè paske m panse ke se yon jan pou nou mennen piblik la plis a apresye kilti peyi li, pou l renmen ki moun li ye, pou l renmen kote l soti, pou l renmen nan ki pèp l ap viv. Sou chemen pèdi tan, gen moun ki toujou di, an nou bay men pou nou fè yon chenn, paske se yon sèl jan pou nou sispann pèdi, se pou nou bouke mache grenn pa grenn. Tout moun di sa se yon verite, tout moun di men sa se yon bèl lide. Lè konsa w lonje ni men dwat ni men gòch, men gen moun ki met de men nan pòch.